rantre la, m pa ka santi m manje lakay la la menm. Ok man, n ap pale. Yeah man. Kote w al la? Oh, sa w la cheri? Kote w ap rantre m manje w? Depi maten w soti la w rabate nan lari a kounya ou panse gen manje? Pa gen manje non. Sa fè yon mwa depi w kite 50 dola sou tab la la Manno. Kòman? Talè, kisa w di a? Manno kote w pral la avè, bon m gen yon mwa la wi, depi w te bay 50 dola. Ban m antre, ban m antre cheri, ban m antre. Kounya Manno, kote w pral la? Sa w te kite, ou te kite lajan w vin manje. Bon nou menm nèg Okay kòman n fè gen odas konsa? Se pa nan vil ou menm. Oh cheri kot manje a? Ki manje? De ki manje w ap pale? M pa konprann cheri, sa ap fè? Ou pa achte chèz, ou vin chita, ou vin manje spaghetti. Oh oh Manno, ou konprann ke m pral boule plim mwen pou m al fè grenn espageti. On grenn espageti e 4 manje ou konn fè, m p ap fè bagay sa ankò, m bouke avèk jan de bagay sa. Talè, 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 talè. Ou wè sa? On espageti pou m fè 4 manje avè w, lè m kwit li, vant mwen pa menm ka plen menm. Ou kontwole konbyen branch ki gen ladan, konbyen branch m ap met nan asyèt pou ou. Ou wè sa? Ah cheri, m p ap ban nou sèvis sa yo ankò. Sa gen 162 branch ladan l. Ou wè lè l bouyi? Miltipliye l pa 2 pou wè, gade konbyen l ba ou pou wè. Miltipliye l pa 2. Epi 50 grenn ap fè graten. 50 grenn ap fè graten. Ou al kwit li pou kò w. Espageti w nan men w. A vle di si w achte grenn espageti a pou m fè 4 manje, mwen pou achte li, mwen pou achte sa. Men li menm, fò n gen konsyans tou wi. E pa sèlman chita la sou kras fanm. Ou pa peye kay, ou pa achte sa, anvan w vin leve kouve pla. Ou konn pri kouve pla? Kote w t al rabate maten ou pa ka manje la? Audacieux! Nèg Okay, bon yo te pale m pou nèg Okay wi. Mwen te vle pran anba nou. Sa yo di nèg Okay? Nou p ap depanse, men frekan! Yo toujou bezwen fanm chè, fanm sesi, fanm sela, yo p ap depanse yon goud. Ak kisa yo pral okipe fanm? Hey! M tande w pale de nèg Okay. Se jodi a ou konnen m se nèg Okay natif natal? M tande w ap di kou rèd. Se pa kou rèd. Nou just konn jere. Hein? Hey, si m pa konn jere, kijan m ta fè konnen ke espageti sa gen 162 grenn ladan l? Lè l bouyi, lè m di miltipliye pa 2, ou konn konte ou pa sòt. 50 grenn ap fè graten. Sa pa rele kou rèd, sa rele konn jere. Ou pa ka jenn gason, pou w ap kite 30 goud ban mwen, sa 30 goud pral fè Manno? Ou pa ka ap kite 30 goud sou tab. 30 goud, sa 30 goud pral fè? E manje m kite nan kay la? 30 goud Manno ap pral fè, m pa wè sa m pral fè a 30 goud ou a non mwen menm. Ok. An m ba w 30 goud, m ba w 30 goud, ou pa satisfè de 30 goud la? Tandiske m kite espageti nan kay la, imajine w, w achte yon dola aran. 5 goud magi, pa ret 20 goud, hein? Men si m gade byen, m ap jwenn sòs tomat la. Bon, sa w pral bezwen ankò? Jan m wè la, ap ret monnen toujou. Men si w ta achte yon ti tèt zonyon. Monnen an cheri pou m te fè ji kole ki te pou ou. Yon ti tèt zonyon pou 10 goud, hein? Ap ret 10 goud. Ou pa te bwè ji? Bon, kontan de Miss TV, m ap ba w 25 goud paske gen 10 goud ki rete nan. W ap ban m 25 goud? W ap vin jwenn 25 goud la sou tab la, m depan de 25 goud ou a. Kou rèd. Ok, kounya la wè la, m pral soti m ta renmen lè m vini m wè sa ki ap fèt. Non si w wè sa m pa pral fè l mwen menm. M pa pral fè l. Ok, ou se nan mete dlo nan kay la. M mèt soti mwen menm m pa pral fè l. Kay sa, kay sa se mwen k peye l mwen menm. Manno lajan pa t kote mwen k te konplete l wi. W ap remèt mwen lajan m nan pou m soti mwen menm. E mwen te met plis wi. Odasye ou te met plis, se mwen k te fè l kont wi. Met plis. Ou te met plis, se mwen k te fè l kont. Ah men, ok, se sa sa ok. Kòman w te mete? Konbyen m te mete? Ok, si w konnen vrè di m konbyen kòb kay sa fèmen isi a. M pa bezwen konnen non. Wi m ta renmen konnen men menm. M pa bezwen konnen non. Konbyen kòb ou te mete? M pa konnen de tout fason. Madanm si nou vle mete deyò nan kay la mwen. Pou mete m deyò nan vin mete m deyò Manno. Vin mete m deyò nan kay la non. Ok wè la m ap vire la lè m tounen la m pa jwenn nou la ankò. Fini mwen menm. Fò rabate. Manno t ap ri m. Mwen renmen Mako m ap charye tout sak nan kay la. Alo? Wi Mako, sa w konnen m gen la cheri, m bezwen w wi. Mwen nan gwo diskisyon avèk Manno. Manno pa konprann mwen menm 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 menm. Wi m chwazi kite kay la, ou mèt vin chache m wi, m ap leve depi se sak nan kay la. Wi m pral avèk tout sak nan kay la. Enben dakò, m ap tann ou kounya. Hee! Mesye, yo te di m nèg Okay kouwèt, se kounye a m kwè sa. Kouzin, sa k pase menm? M pa konprann. Sa w di m la, m pa konprann. Wi, Manno, Manno mande m pou m kite kay li ba li. Kòman pou m kite kay la ba li? Kay nou redi nou peye a, nou di n peye kay la, Manno mande m pou m kite kay ba li. Poutèt m pa vle fè espageti depi maten li kite a 30 goud. M pa konn sa 30 goud ka fè. Manno se nèg ki tèlman kourèd, bon m te pale w pou Manno. E pa kounye a w pran bal? E pa kounye a w pran bal? Kot Manno? Kot misye? Kot misye? Bon, m pa wè l non, l sòti la, l di lè m vini m va jwenn. Ann fè sa n ap fè rapid. M ap pran tout sa m Ann fè sa n ap fè rapid. Gade, oh. Oh. E nèg Okay w ap kite nan kabann pou al anvan mi. Oh. Sa? Eseye pran lòt. Oh, e pa ka leve la. Sa k pase la? Oh, m pa konprann anyen. Ooh, sa k pase konsa la menm? Manno a fè nan kabann nan. Alò ou panse kabann sa la m te achte a la, ou panse ou te ka lave l? A men si w byen gade je wè la, li simante. Ou konprann? Ou genlè bliye se nèg Okay ki la. Ou te di l talè a men ou genlè bliye nèg Okay ki la. Gad si w ka leve l. Men kaka.